Hey, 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 men sa nou t ap tann nan! Légitime Production mete sou pye yon ribrik ki rele Kisa yo pa di? Kè w sote! Kisa yo pa di se yon emisyon ke nou mete sou pye pou n pale de pase tout atis. Pa ouvè kò w! Tout moun la gen yon pase. Men, nou fyè de ou paske w kreye yon aveni e nou si ke w ap gen yon fiti. Sa w pa t konnen, nou pa nan patipri. N ap touche tout moun e nou se pyonye nan domèn nan, nou konn pase tout moun ki nan domèn nan. Ayy, pral gen zen. Ret branche, abòne, pataje, ou pral konn tout pase atis nou yo, sitou youtubè yo. Antouka, aswiv. Kisa yo pa di, se yon emisyon ke nou mete sou pye, tout staff Légitime Production an, pou nou pale de pase atis yo. Yon fason pou ou menm ki anvi pwogrese nan domèn sinema, nan nenpòt sa ou vle pwogrese a, pou konnen ke bagay yo se anchenman yo ye. Pa gen moun ki fèt tou rive. Pa gen anyen ki fèt tou san sakrifis. Se pou sa, jodi an, nou pote pou ou ribrik Kisa yo pa di, paske gen bagay yo pap janm di w. Nou menm nou pa nan ipokrizi a moun. Nou pap moutre w ke bagay la trè difisil ke ou menm ou pa ka fè l. Pa gen anyen ou pa ka fè depi w detèmine. Fò w aprann sa. Jodi an, nou vin pale w de atis ke w renmen anpil la. Atis ki fè anpil pale de li an, Ricardo Nelson. Ricardo Nelson, nou tout konnen l sou non Strong. M panse ke anpil nan nou, avan YouTube potko an vòg jan l an vòg la, te konn gade mesye sa sou chèn 64, avèk anpil lòt chèn televizyon ankò, avèk sou Facebook. Ricardo Nelson, se pa yon moun ki kòmanse nan sinema a lontan, tankou w ka di ke gen anpil moun ki fè karyè, ki kòmanse depi a 7 an, 10 an, 15 an. Non. Ricardo Nelson pa t gen objektif antanke aktè tou okòmansman. Men, gon pwovèb ki di w, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Ricardo Nelson te ale nan yon fòmasyon pou travay li, paske l fè 12 an ap travay nan anbasad Japon. Ricardo Nelson t ale anbasad, t ale travay, t ale nan fòmasyon pou travay li o Japon, nan yon fòmasyon kote ke te gen anpil, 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 anpil lòt nasyon. Men Ricardo Nelson t ale nan fòmasyon sa antanke Ayisyen reprezante Ayiti. Ricardo Nelson te gen anpil zanmi ki te nan travay sa, ki pa t Ayisyen, ki te plizyè nasyon. E te gen anpil anpil nasyon tou nan fòmasyon an. Men, depi lè Ricardo Nelson parèt nan fòmasyon an, gen moun k ap gade l, ki di kèt, misye sanble yon atis. Gen moun ki vin kote l menm tou ki di, ou jwe tèl fim? Paske gen moun nan peyi yo, gen yon aktè ki te trè selèb, ki sanble ansanm avèk Ricardo Nelson. Vwala ke Mesye a vin kote Ricardo Nelson, li di, Ou jwe nan yon fim, ou se yon aktè, m ka wè yon foto ansanm avèk ou? Strong etone, li di, Non, m pa jwe fim. E gen plizyè lòt moun ki vin kote l tou ki di, Ou, èske w nan yon fim? Strong di, Non. Gen youn nan moun sa yo ki se zanmi Strong, ki te nan kòlèg travay li, ki pa ayisyen, ki di l, Tounen w tounen Ayiti, ou mèt antre nan sinema paske w sanble yon aktè, w gen look yon aktè, ou sanble yon bèl atis. Strong sezi, l etone paske e tout moun nèt se avè l yo fè foto, tout moun nèt se li y ap gade. E lè y ap bay sètifika yo, paske ou konnen apre yon fòmasyon yo toujou bay yon sètifika pou sètifye ke yo te patisipe nan tèl fòmasyon. Lè yo site lòt non moun yo, moun yo just bat bravo. Lè yo site non Ricardo Nelson, Ayiti, tout moun rele anmwey, tout moun bat bravo kòmsi se yon sipèsta ki la. Tout sa w fè nan lavi an, fè l byen, fè l pwòp. Vrèman vre, lè Strong rantre Ayiti, li al patisipe nan yon casting ke Wilmix t ap fè, Wilmix Production, ki t ap dirije pa Wilgo, ki ap dirije pa Wilgo Davy, e ki te gen studio li lontan sou Channmas la, ki te nan relasyon alepòk ansanm avèk Jenny Queen. Wilgo Davy se te se te men goch, m kapab di bwa dwat Strong paske alepòk sa Strong te gen yon Montero, lè Strong fin antre nan Wilmix Production, Wilgo Davy se reyalizatè Wilmix Production. Alepòk, Wilgo Davy te gen studio l sou Channmas la. Lè sa, li te nan relasyon ansanm avèk Jenny Queen. Wilgo Davy te abite Kafou Fèy alepòk. Brèf, Ricardo Nelson kontinye karyè li, kòmanse karyè l, li kontinye karyè l ansanm avèk Wilmix Production, kote ke yo gen anpil pwojè ke yo te fè ansanm. Pou n site ke yo te kòmanse ansanm avèk seri sa ki te rele Sous-marin dans le désert. Apre sa, gwo feyton ke yo t ap fè, ki se La Dernière Tentative. Yo te gen film tou ke yo te fè, ki te fè anpil pale de li. Ricardo Nelson te gen baz li, avèk tout staff Wilmix Production ki te nan Floyer Resto, ki bò plas ponpye a. M panse ke anpil moun te konn gade Ricardo Nelson sou Tele Kreyòl a lepòk, paske premye spot, premye kontra Ricardo Nelson pral jwenn, se te gras avèk Tele Kreyòl, se te Paryaj pa m. Se te Paryaj pa m ki te fè l jwenn li. Tout a lepòk, Ricardo Nelson te genyen madanm ni deja ke l te marye ansanm avèk li. Ricardo Nelson te vin antre nan relasyon ansanm avèk Fednaelle, François Fednaelle, ke tout moun konnen ki fè gran bòz ansanm avèk Ricardo Nelson sou YouTube, Facebook, tout kote nèt. Ricardo Nelson te vin antre nan relasyon ansanm avèk Fednaelle, te gen anpil pale anpil. Pou evite al nan pwoblèm leta ansanm avèk madanm ni ke li te marye ansanm avèk li pou plizyè lòt rezon ankò, li te oblije kite tout byen, paske li te gentan achte kay, li te gentan achte tè, l bati kay, li oblije pase tout byen sa yo sou non madanm ni. E pa madan marye l. Apre sa, li vin nan yon relasyon ansanm avèk Fednaelle, kote ke Fednaelle ki te nan toujou nan pwojè, Fednaelle ki te toujou nan Wilmix Production tou, kòm aktris. Fednaelle se te youn nan aktris Wilmix Production. Se Wilmix Production ki fè Strong rekonèt Fednaelle, paske se lè l vin nan Wilmix Production, lè yo vin antre nan Wilmix Production ke yo vin kwaze. Paske Strong se te anbasad Japon, jan m di nou an deja, ke l t ap travay. E jiska prezan, Strong met fen nan karyè travay li nan anbasad Japon an, aprè 12 an karyè de travay, pou l kapab konsantre l sou sinema sèlman. Brèf, Ricardo Nelson vin ansent Fednaelle, yo vin gen timoun ansanm. E Wilmix vin dekouvri ke Strong te nan relasyon ansanm avèk Jenny Queen anba anba. Sa vin koz Wilmix di l p ap pwodui Strong ankò. Yo te gen yon feyton ki t ap fè gran hit alepòk sou YouTube, ki se Je suis enceinte. Se te feyton, se te premye feyton nan moman sa ki t ap fè pi gwo hit sou YouTube. Wilmix te vin fini l, men yo pa t deside kontinye ansanm avèk Strong ankò pou plizyè rezon. Gen plizyè moun ki vote kont, gen plizyè moun ki vote pou. Ou konn nan pwodiksyon, e se toujou konsa. Strong vin kontinye karyè l pou kont li, l al kreye RN Production. Vizavi avèk zen sa ki fè gran tole a, Ricardo Nelson vin separe ansanm avèk Fednaelle, men jiska prezan pandan m ap pale ansanm avèk ou an la, Fednaelle ka konn zòn kote ke Ricardo Nelson rete. Men, Fednaelle pa konn kay Ricardo Nelson. E se pa yon relasyon tou ki te baze sou kòmsi m marye ansanm avèk ou, ou pa an konnen, kòmsi tankou yon relasyon, m kapab di, ki te genyen yon baz de done ki tipikman pou moun yo jere nan sans. Se jis yon kwazman epi tou santiman, nou konnen, antre fi a gason, ou pa kab anpeche santiman. E lè santiman an vin fane tou, a nenpòt kèl moman moun nan kapab ale, lanmou an kapab kraze, men l ap kite dè enpak, l ap kite dè zen, anfèt. M panse ke n ap vin sou tout sijè sa yo aprè. Ann kontinye avèk Ricardo Nelson, li vin kreye, lè Wilmix deside pa travay pou li ankò, li vin kreye RN Production, ki se pwodiksyon pa l ke l ap travay jiska prezan la. E Ricardo Nelson, se yon moun ki trè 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 sansib, se yon moun ki renmen ede moun. Ricardo Nelson se yon moun ki saj anpil tou. M panse ke Ricardo Nelson met fen nan karyè travay li. Jiska prezan, l ap travay avèk pwòp tèt li sou rezo sosyo yo. Ricardo Nelson vin ap viv jiska aktyèlman la ansanm avèk Jenny Queen. Ricardo Nelson vin pa gen bòn relasyon ansanm avèk Wilmix ankò, avèk Wilgaud Davy. Ricardo Nelson vin toujou pa gen menm relasyon ansanm avèk François Fednaelle, men quand il s'agit de pitit li, li toujou prè pou l met men l nan do pou pitit li, 2 pitit ke l gen ansanm avèk François Fednaelle ki se yon fi, yon gason. M panse ke chak moun ki la kapab wè yon moun, men ofon ou pa konn kiyès li ye vre. M panse ke chak moun ki la tou ta sipoze konnen ke nenpòt sa w vle reyalize nan vi w lan, ou kapab reyalize l. Pa panse ke yon moun nèk leve jodi an la sèlman pou l di konsa ke li pral dis, li pral dat. Sensèman, lè Ricardo Nelson te kòmanse, nou youn pa t konnen l. Men mwen menm m te gen dwa konnen l, mwen menm Légitime te gen dwa konnen l lè l fèk kòmanse paske nou kòmanse yon batay ansanm. Men, gran piblik lan pa konnen vrèman vre kiyès yon moun ye. Yon moun ka toujou fè buzz, yon moun ka toujou pale de ou jan l vle, yon moun ka toujou di sa l vle de ou, men ofon, èske moun nan konn kiyès ou ye vre, èske moun nan konn ki pèsonaj li ye vre? Paske yon moun ka toujou jwe wòl bandi, yon moun ka toujou jwe wòl vakabon sou YouTube, nan sinema, men ofon, moun nan pa gon vi konsa vre. Li just entèprete yon wòl. Ricardo Nelson ap viv jiska prezan ansanm avèk Jenny Queen, tankou jan m te di l la. Strong, Fednaelle ap viv nan kay pa l ansanm avèk 2 pitit li yo. M panse ke n ap vin sou sa. E Wilmix Production regwoupe ansanm avèk staff li nan kounya, les frères Theolus ki te rete sou Bicentenaire lan. E kounya la, yo regwoupe yo ansanm kounya la pou yo kontinye ansanm ak travay la ke Wilmix Production ap fè a. M panse ke gen anpil detay, chak moun ke nou pran nan kisa yo pa di, m panse ke nou gen pou nou rankontre ansanm avèk yo tou, fas a fas, pou nou lakay yo ansanm avèk yo, pou plis presizyon, pou n plis pale de yo. Men, se anvan nou pale de moun nan, apre sa nou gen pou n al kay moun nan, moun nan gen pou l ba nou entèvyou an lakay li. M panse ke n ap touche tout atis ke nou ta sipoze touche san patipri, e nou pa vin la tou pou n denigre ankenn moun, n ap bay bagay la jan l ye a. Ricardo Nelson, premye aktè, an premye aktris ke Ricardo Nelson te fè buzz avè l sou rezo sosyo, li rele Gaëlle Sud. Se premye atis ke Ricardo Nelson te fè buzz ansanm avèk li sou rezo sosyo avèk tout fan Télé Kréol a cette époque, paske Pachou Télé Kréol te gen yon pwogram ke l te konn fè nan Kiosque Occident sou Channmas lan, chak 24, 25, 26 desanm. Lè sa, sipèsta pwogram sa se te Djelere, e Malpougra, Ti Samson, Strong ak Gaël. Men Gaël Grand Sud lan, se pa li menm ki te nan premye pwojè Wilmix Production ki t ap fè, ki se te La Dernière Tentative. Se te yon lòt Gaël ki te ladann. Men Gaël sa, ki te ladann anvan an, li te vin gen pwoblèm ansanm ak moun lakay li, li te gen lòt bagay, li t ap jere bagay sa, li pa t ka kontinye nan pwojè a. Men Gaël Grand Sud ki te fè gran buzz, ke tout moun te panse se li menm ki te mennaj Strong nan, se te yon ranplasan, yo te just ranplase l nan wòl la, paske lòt Gaël la pa t ka la. M panse ke a cette époque, tout moun sa yo, tout moun te gen Facebook, te gen YouTube, te gen, se te Télé Kréol ki t ap mennen nan epòk sa. Depi yon bagay pase sou Télé Kréol, yon feyton sou Télé Kréol, depi l bèl, li hit. E jiska prezan pandan m ap pale avè w lan la, Gaël Sud toujou nan sinema, men li pa gen menm relasyon ansanm ak Strong ankò. De tout fason, m panse ke chak moun ki la, nou wè jodi a k ap fè gran hit, k ap fè gran buzz sou rezo sosyo yo, chak moun sa yo, yo genyen yon pase. Ou menm ki fanatik sinema, ou menm ki renmen sinema, ou gen yon grenn bagay pou fè. Se travay. Mèsi dèske w te rete swiv ansanm avèk nou emisyon pa w la ki se Kisa yo pa di. M panse ke semèn k ap vini an n ap vini avèk plis atis pou ou, pou w kapab alèz, pou w kapab enjoy ou, pou w kapab swiv, pou w kapab konnen pase yon atis. An gwo, nou fè jeneralite a, m panse ke lè n rankontre ansanm avèk atis la sou plato a, nou gen plis pale pou n fè. Mèsi anpil chak moun, pa bliye abòne avèk chanèl la, rete konekte ansanm avèk nou pou n kapab jwenn plis bagay. Tchaw tchaw chak moun, se te Légitime, di Emmanuel Blanquet, PDG Légitime Production. Pa bliye abòne, tchaw tchaw, a swiv pou yon lòt emisyon.